gade pou evanjelis lan. Gon bagay, mè byeneme, trè enpòtan pou evanjelis lan. E m konn ap tande anpil Ayisyen toujou ap di sa, e ki pa biblik, yo di yon evanjelis se yon rache kraze sa l ye, depi l pase yon kote li brize, epi pastè a li menm la degaje l. Non, se pa wòl yon evanjelis. Sa se pawòl ayisyen l ye. M pral montre nou evanjelis, yon evanjelis selon labib. Yon evanjelis selon labib, li gen de mesaj pou l preche. Bondye beni w. Yon evanjelis selon labib, li gen de mesaj pou l preche. Gade sa avèk mwen nan Ak chapitre 8, le vèsè 20, Ak chapitre 8, e Ak chapitre 8, le vèsè 12. Men avan nou wè Ak chapitre 8 la, an nou idantifye non evanjelis sa, nou jwenn li nan Ak 21 vèsè 8, epi n ap retounen nan Ak 8 vèsè 12, sè Sandra. Ak 21, le vèsè 8, Ak 21, le vèsè 8. Nou pral wè yon evanjelis dan la Bib, epi ki te rele Filip, epi nou pral wè ki mesaj etanke evanjelis Filip te konn preche. Sèt kesyon y ap di depi se yon evanjelis ou ye, se kraze legliz epi pastè a restore la swanye a, sa pa biblik, mè byeneme. Pa gon evanjelis dan la Bib ki te konn ap fè sa. Ki vin preche avèk, vin bay panse nou, joure moun, maltrete moun, bay moun tout non, epi nou di se evanjelis ou ye. Oh non, ou pa konnen depi se evanjelis nou ye, nou pa nan jwe ak moun. Non, e pa vre. Bondye beni nou, mè byeneme. Avèk frè Pilòj, n ap ogmante konesans nou. M p ap vin di anyen selon mwen, m pral montre lè yon evanjelis te rive yon kote, se pa kraze l al kraze brize. Li gen de mesaj li pral preche, le royaume de Dieu et Jésus-Christ. Li dwe fè moun konnen kiyès Jezi Kris ye pou moun vin jwenn Jezi Kris. Paske se an Jezi Kris moun ap gen lavi. Epi lè moun yo vin jwenn Jezi Kris, li bezwen ansenye moun yo pou fè moun yo konnen ou nan wayòm Bondye, kòman w dwe ye. Piske w kounye a nan wayòm Bondye, evanjelis lan dwe ba w prensip wayòm nan. Epi lè l fin preche levanjil la, ou vin jwenn li mennen w anndan legliz la, epi pastè a li menm li fè rès travay la. Pa gon kesyon evanjelis pase nan legliz li kraze l, non. Tout sa se dezòd li ye. Yon evanjelis se yon moun k ap chèche nanm. Se yon moun ki toujou deyò k ap chèche nanm. Lè l fin jwenn nanm sa, epi li mennen l anndan legliz lan. Pou pastè a fè travay. Yon pakèt nèg yo di se evanjelis, pase di vye pawòl, joure moun sou chè, e di betiz, epi yo di konsa se evanjelis yo ye, e se konsa evanjelis preche. Non, non, non. Ban m ba nou egzanp dan labib, yon evanjelis, kòman l te konn preche. Paske labib di tout sa k te ekri yo te la pou yo sèvi nou en enstriksyon. Ak chapitre 21 vèsè 8 sè Sandra, aprè sa na li Ak chapitre 8 vèsè 12. Ak chapit 21 vèsè 8 lan di, Sa l di sè Sandra? Nan demen, nou pati ankò pou rive lavil Seza. Nou antre lakay Filip, evanjelis la. Filip ki? Evanjelis la. Nou fè ladesant la. Se te yon nonm nan sèt mesye yo te chwazi Jerizalèm yo. Ou tande? Sa vle di, premyèman, youn nan rezon k fè m fè nou li vèsè sa, se paske lè n ap li Ak chapitre 6 lan, yo wè ke moun toujou di konsa yo te chwazi sèt dyak. Non, yo pa t chwazi sèt dyak. Paske w ap wè Filip, jan tèks lan di, et nous partîmes le lendemain et nous arrivâmes à Césarée. Étant entrés dans la maison de Philippe l'évangéliste, qui était l'un des sept, nous logeâmes chez lui. Sa di youn nan sèt gason yo te chwazi nan Ak chapitre 6. Men kisa anpil moun di, yo te chwazi sèt dyak. Non, gen dyak, gen evanjelis. Yo pa t chwazi sèt dyak. Non. Paske Bib lan di w Filip se te youn nan sèt sa yo. Filip se te yon evanjelis li ye. Mentnan, ann nou al gade premye mesaj etanke premye evanjelis, ki premye moun ki nome kòm evanjelis. Ann nou al gade premye mesaj ke l te preche nan Ak chapitre 8, le vèsè 12. Ak chapit 8, vèsè 12 lan di, Men lè Filip anonse bon nouvèl peyi kote Bondye wa a, lè l fè yo konnen non Jezi Kris lan. Reli l ankò. Ak chapit 8, vèsè 12 lan di, Men lè Filip anonse bon nouvèl peyi kote Bondye wa a. Premyèman, Filip anonse bon nouvèl. Peyi kote Bondye wa a. Sa vle di, an fransè, li di, Philippe qui leur annonçait la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Yon evanjelis, li dwe konn mesaj wayòm de Dye an. Si w gade Jan, premye mesaj ke Jan Batis preche, se le royaume de Dieu. Repentez-vous et que le royaume de Dieu est proche. Jezi vini, menm mesaj la. Repentez-vous, car le Se wòl evanjelis la pou l pale moun de wayòm. On pakèt moun ki di yo evanjelis, yo pa konn mesaj wayòm nan. Mesaj wayòm nan, se pa di moun pral beni, moun pral delivre, non, non. Mesaj wayòm nan, se pou evanjelis lan di, gade gen de wayòm. Gen wayòm ki bay lavi, ki se wayòm Bondye an, gen yon lòt wayòm, se wayòm Satan. Tout moun ki nan wayòm sa yo pral nan lanfè. Si w vle sove, vin nan wayòm Jezi Kris lan. Rantre vin nan wayòm sa. Se la w ap jwenn vrè pwoteksyon. Se la w ap jwenn lavi etènèl. Paske legliz lan, se reprezantan, se yon imaj wayòm Bondye sou tè. Bondye beni w, mè byeneme. E pa al di betiz sou chè, joure moun, fatra, eksetera. Non! E pa sa. E pa sa k yon evanjelis. M konnen gen anpil nan nou menm ki pral kritike. Pral di, anben, sèvitè entèl pa t evanjelis? Non. Yon evanjelis l ap preche de mesaj. Wayòm Bondye avèk kisa, sè Sandra? Lè l fè yo konnen non Jezi Kris lan. E l ap fè yo konnen kiyès? Non Jezi Kris lan. Sètadi fò l pale pou l eksplike Jezi Kris ye. Yon evanjelis pa pral di Jezi Kris se dezyèm pèsòn de la Trinite, non. Bondye beni nou. Sa fè ou wè fò n chita pou n fòme lakay Bondye anvan nou di Bondye rele pou n al fè yon seri de bagay. Kòman w di w se evanjelis epi w pa janm preche le royaume de Dieu, ou pa janm preche kiyès Jezi Kris ye, toujou ap voye moute. Pran mikwo joure manman moun. Non. Rantre nan marenn moun. Non, non, non. En en. Sa pa evanjelis. Non, se pa sa k evanjelis la. Mesye fon ti chita pou nou konnen yon evanjelis kiyès li ye. Yon evanjelis son moun k ap evanjelize pou chèche nanm rantre nan wayòm Bondye, li pa ka al joure moun deyò a. Non. Bon menm payen lè y ap fè yon biznis, y ap vann ou yon pwodui, yo pa joure w. Yo cheri w pou yo fè w vini pran pwodui an. E sa, e konsa yon evanjelis ta dwe ye, moutre moun nan de fasèt sa, wayòm Bondye ak wayòm Satan. Moutre l ki benefis ki gen lè w vin nan wayòm Bondye. Bib lan di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Demwazèl, ou wè bò poto sa w kanpe a kòm pwostitiye, Bondye ka, lè w gade, Bondye ka chanje lavi w, lè w rantre nan wayòm Bondye, ou ka vin yon madan marye. Di, ah, se vre? Èske w si? Di, wi, Bondye ka chanje lavi w, paske Bib la di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou ka gon fwaye, pa fè pwostitisyon, vin nan wayòm Bondye. Nan wayòm Bondye, w ap jwenn sè, w ap jwenn frè ki pou ede w priye, k ap ede w kanalize w pou konnen kiyès ou ye. W ap jwenn moun sa. Vin nan wayòm Bondye, men deyò a pa gen moun k ap vin ba w konsèy la. E pwofite ap vin pwofite w. Alafen w ka pran maladi. Epi ou al ou mouri. Sa se se sa wayòm Satan ofri. Men wayòm Bondye, li bay libète. Wayòm Bondye, li li gade, li ba w sajès. Wayòm Bondye, li ba w, li fè w vin yon lòt moun. Wayòm Bondye, ou vin gon fanmi lè w fè pati wayòm sa a. Non sèlman ou gon fanmi isiba, men lesyèl kanpe avè w. Pou ki rezon? Paske w anndan wayòm Bondye. E wayòm sa, li gon sèl wa ki se Jezi Kris, e li wa, li make sure ke depi w avèk li, l ap pran swen w. Sa fè, Seyè a pral di, pa enkyete nou pou manje, pou rad n ap mete. Li di, olye n ap chèche bagay sa, kisa pou n fè, mes bien-aimés? Chèche kisa? Premyèman, wayòm Bondye e jistis li. Li di, lè w vin konn wayòm Bondye, epi yo pral, pastè a pral ansenye w jistis Bondye. Qu'est-ce que la justice de Dieu? La justice de Dieu, se tout presep, e prensip, se tout règleman ke wayòm nan genyen pou viv ladan l. Paske menm jan nan yon peyi, lè w al antre, lè w al nan yon peyi, menm si an Ayiti te gen yon seri de lwa, lè w vin nan peyi sa, lwa yo diferan, ou oblije mache nan lwa sa, menm si w pa t janm te konnen l. Paske se lwa peyi a. Paske anndan wayòm Bondye gen lwa tou. Bondye beni w. Lè w nan wayòm Bondye, ou pa priye pou manje. Lè w nan wayòm Bondye, ou pa priye pou maryaj. Lè w nan wayòm Bondye, ou pa priye pou rad. Lè w nan wayòm Bondye, ou pa fè figi w fennen devan Bondye paske l poko beni w. Lè w nan wayòm Bondye, w ap fè Bondye plèzi epi otomatikman benediksyon Bondye ap swiv ou. E se mesaj sa pou yon evanjelis al preche. E pa al kraze brize, o, li menm li vin, li vin, li vin, li vin lage yon kamyon tè, epi pastè a li menm al bati. Non, non, pa fè sa. Pa fè sa. Paske tout sa yo n ap di yo la, li pa nan Labib. Montre m ki kote yon evanjelis t al kraze brize. Epi pou pastè swanye aprè. Montre m sa. Sa se inyorans. Sa fè tout sa n ap di fò l, fò l ekri. Gon kote Pòl pral di Timote fè l'œuvre d'un évangéliste. Pou ki rezon? Paske gen de kote Pòl pa t ka ale, fòk se Timote pou l te ale. ki pou l te voye. Epi lè Timote ale, l al fè lèv yon evanjelis. Bondye beni w, mè byeneme. Hein? Ya. Gen kesyon, sè Sandra? N a gentan pran pastè a lòt vandredi.